c'est plus passé 10 décembre petit qui tombait m'a garde photo là c'est bagarre terrible c'est pas des bon pas gain m'tellement content laisser bandit qui a mourir comme ça et bien si ça passe dans tibiron son nouveau tour. y met comme commissaire gouvernement et élément ça relait Watson Azo. et mes amis ça sous t'attendez commissaire dende, monsieur Piret gain commissaire Dende, même pour pas épanier monsieur prend ni tout qui connaît les ni sa connaît tout et ni ça pas vle poser ni femme enceinte me yo, Me a ate a la, imaj yo la, mge som gen imaj mbral bon etay, mbral ki to we, mbral ki to kopren. Se pa ti bagay kap pase jodi dimensyon la, non? E men me fwese se yara mi lote pou kap domine aktualite a, genk kat se ma ozo, anva i baz, genk e, e kras e barye, ou bien te ka di i baz, genk a vite lom, non? Nan, nan pwet ti danson, an baga let ak a marikaj la. E men an mouman menm nan pali avek ou la, jodi dimensyon, di de sem sa, se pa de bandi vite lom perdu, mbral fin avek e formasyon pou, se pa de koze, non kap pase nan peyi sa a. Me fwese se se, e ami, mwen pil e formasyon ke mwen vle e patajer kou mem, mwen praplo genyen an pil difikilite la nan peyi da iti. Mwen mouton imajnon, wato sa kamayonwa ? Eleman sa kabayonwa, misyo li menm li nanbaz sa vyen. Eleman sa, joun wè nek kamayon joun nan, yo te pren misyo avantiè la, yo kenbe misyo, yo koupe tèt misyo, men ti fè sou li. Videyo sa, map ge poum vina vek li de mesidwe vevounou. Ki sak pase, misyo li menm nek bayon joun nanbaz chandel, li te pren misyo, nek bayon wapren, li vide gazou li, li boulel, ay fout jodien la, nek chandel yo yo menm, yo pren tou omayon wap. Ou pral vina, ou pral wè. Nge imaj wou nous mais avec un pile terrain chercher information pour quel que soit côté lié, n'apporte pour où nous comme ça. La voix, le son, les images, vous pouvez les retrouver partout. Mais si vous recherchez les bonnes qualités, il vous suffit de taper FS News Haiti sur YouTube et sur Facebook. Nous sommes présents 24 h sur 24 pour vous informer. Abonnez-vous pour être au courant de tout ce qui se passe à travers le monde. FS News Haiti, c'est là où la complicité se joue.

Se nouvo komise gouvenman koto a, Watson Azor, eleman sa a, ki ba nan rins avek a vagabon. De pou konike bezam, kelke so a fason e, mese Azor met kishoy nan moun. Azor menen operasyon sa a, e bien bo ne jodi an, nan nivou, nan son tibiron, Yon fason pou kapab avoye plizwe ti bandi aljwen baron. Ebe, mè frez e ben ben fré, sè, sè rami, ki sak pase? Ne, yo te deside, le yo an komise ap vin, yo pa depoze zanm, yo deside pou yo teke zanm, tire zanm zou moun, ebe, la polis mette ki choye nan la vi yo, sel sa ki fè mal, se paske, genyen... Yon... plisye, ti moun mèdame mè sè ki pa epanye, doke, uh, lò chwazi, kembe bonbon chou azzi, eh, bonbo nan moun, ou mèd, e, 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 pa mè mè wè mò, doke, ti moun yo, sa fèm malbou yo, mè si senan, ba la wè, wi, admeton ki yo te gen zam nan mè, otouka, ba mè wè ki ten nou foun ti gad videyo, alitev, mi gen wè pa ka ki ten gade tout la, wè ten priyant, gen nan group telegram nan, a, rapide, mèm nou wè page la gen, mèm nou group telegram za gen, alè nan group telegram nan, coucher ok c'est si timant dit qu'il est sentiment après au fin de image, ma personne bada va l'entrer dans gang encore gardez comment un fiel vous presque petit la gardez même bal pété tout devant lui même femme ça tout en s'est li même hein femme ça tout en s'est gardez tout le même poule ba et parien non bravo commissaire et net doit de l'homme qui va on dit que commissaire ceci il fait massacre donc il va jamais que j'aime un exemple à faire l'obéi mais monsieur m'a fait un image flouis ma japonais faut s'attendre il a boulé bas à net rapier te par exemple

Mwen api goun <coughs> api vlamo bilel O kaka misi Bay piyay E mwen pata mwen no, wazal sepasyon si sou te se, gade imaj la ou e ki sa baga la ye Nan ap di mwen ke, uh, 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 mwen si nou gen wap no, a wè tout imaj la, mwen ye trop mwen Len al langou pou telegam nan ap pi bien kompren Donk e, uh, on komise kon sa, son neg pou nou ta mette nan porto prens Ok, pou nou ta mette monsi nan porto prens Ou mwen pou monsi ta vin la, li bay kek ti kout men, li moutre E, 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 ki jelde ak ap fè Donk e, si, si, e, uh, nou pa kare tire komise muska nan kote li ya, ok Dok, an nou, nou fan sot ke eh, azo nou te ka fon tivo e eh, azo la vin ban an kout me komise sa ki ban an anson eh, ok mse fè koze Donk, euh, bravo komise euh, wad son azor ki pa nan, nan tentiak dek kap fèl obèy nan beyi sa. Ndoujou di nou sa, mese, gen, gen, gen dè fason, mese, pou nou suspèn ak sa nan pwè. Dè fason, pa gen wout pa bwa. Se, okay? Se swa nou depose zam, nou ale ou ben ale nan simitye. Mwen pa pale de prizon, pwiske Mba santi kouaj, mwen mabsanti mso blof Yo pa bi jen mpren nou E bi pou mwete nou, euh, apre de mwete nan na prisyon En tou ka, an ale, nou exaktemen nan baz kras e ba rye Apre vite lom te fin pran youn nan ek ki te trahi lyo Ni Li te fel la depa le bay e Kelke informasyon pou ki rezon ke Serte nan yo te trahi vite lom Ebe mwen damadmanzel se mesye Fwa sa genk genk kat sema ozo Dedouble, 77 x 77 x Sakre le inosan vite lom nan Sakre le genk kras e ba rye a pa gen bagay kon sa. An ale, mèdame, mèsè, gen 400 maouzo, envayi baz gen gavite lom nan, nan pou ete ke dan zon, an bagalet la. Bakon, si nou kon zon za? An bagalet ak zon sa, ak kire le marikaj. Mè mè fwè se sè, rami, nan mouman mèm, mè pale avèk nou la, nan mouman mèm, nan ptande informasyon sa la, jodi, dimanche la, uh, 10 désem 2023, e mè bandi 400 maouzo yo, gen tatouye plizye, an tande, an tande, gen tatouye plizye solda, Hein, plisye soldat si kren Ok euh, Nek sa yo plisye nan yo getan mouri Ye plisye soldat ki mouri pou genk kaze barye eh, Ki yo men ap kouri Nek sa yo ap kouri telman baka lan la chounan Men yo, yo ap kouri nan tout sens Nek ap kouri bat pou yo mouten stens klen Nek ap bat pou yo fe okade Nek ap bat pou yo desen torsel Nek ap bat pou yo wale pide Toujou nan zon marekaj Nek yo estab Ayayay, mbap bomoti kaze barye manje yo e, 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 Genk kaze marouzo manje yo Mwen men mba yon problem ak sa Mpa vreman prati mwenye boblem ak sa lese nek za yo, ankor yon kap manje lot. Tade informasyon, mwen freze se rami. Mwen abitan nan zon nan, yo oblije ap kouri kite zon nan tou, se pa santen moun yo ap kite ispasyo, nan marikaj, bodwi, nan sikrin, nan platon, moun ap kouri soldavite lom, yo ap kouri ak zam manj long nan me yo, paske yo di bal yo fini. Madame besye, bal ne yo fini, Ballé, ils fini et puis ils a pas qu'à jouer vite l'homme dans le téléphone. Ils ont après léviter l'homme, ils a pas qu'à jouer vite l'homme et mandé côtélier, ils a pas connaître, Semblé, chef la main des pièces, sal, sal j'ai le pape Bali, l'il a Donc tout le ta, talon, puis ils ont mis un coup dans tête, puis ils dit, le pape vient mourir pour cette équipe-là. Et bien, en dedans, en torselles, c'est gros courir. zon nan Platon, grokuri pi to, pi red, nan Fissi, ba kon tsin kon zon zav Fissi gon, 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 gon glou, moun kote wè epok msonje eh, lem da Iti. Donk, euh, mte konten de pale de fisi, de sospyat, fisi ay kote moun albeye, eh? moun le gizou kon alfe batem, donk euh, zon sa yo, ok? E, eh, nan, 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 nan fisi, moun ap jeteyo ap uh, uh, aske kat sa marouzo, finalman, li si men bal sou sol da kazi barye, e sou abitan pe zibyo. Donk, malerouzman, e, eh, yon plizye moun tou ki, uh, ki mouri, popilasyon pa ka jwen si pou la polis, biye ki yo la polis miye priyay, e, eh, yon ti chal la polis pet kou jen mk avoye, Donk, euh, ba la an ti jan vriman eh, lip eh, komplike. Donk, m ap vin avek an pil lot detay. E, eh, tra pochenman, msyo, ke eh, nou titan kanmem. Mè kou nyan, an ali nan, eh, ba, e sa amd. E, eh, kou bè nan nou la kapten pou nma ki rayp eh, pou vite lom. Ok, se si san dare men, eh, msyo ta, ta bay vague sou la te. Ou di mwen skyo, nou ta sou te gyo arrete msyo. E eh, pou msyo bay kek ti informasyon ki e potan. Se m konen nan komantè ou. An ali. Nou som exactement, mè frez, e syon nan dipatman la tibonit. Se lemman sa a ou wek yi a ma oujoun nan, ki sak pase? Mse se, mamb gang chandel. Me, eleman wek yi a man choulong nan men la avek ma ou noua la, mse se, mamb gang sa vyen. Se la ve dire ti mse sa yo, yo sou l'obedyas Likson. Euh, mse Likson, yo mse sa vyen, yo te pren mse, yo fel manje fey, yo, yo bak mse, Yo fèm se fwa pepe ni lami, yo fèm se trenè, yo fèm se uh, pipi souli, yo bat mi san pil, yo vide gazouli, yo boulil, yo fèl pale tout. Eme, apre kwenèk sa vi ou fin fèk sou sa, bagay sa te souleve orgey kwa ti mse yo ki nou ta man an, an bas chandel. Hayayay Frank, eme, jodi an la, yo rele sa, koum pran kou pa konè, le bab kamaradou pran di fe metè kwa la tramp. Eme tou ou e ka mvou e flech la sou li a. Ama yo nou an sa a. Eme neg chenel yo pre msè jodi an. Eme kon di sa ou fe msè yo koupe tèt msè. Yo koupe tèt msè. Yo koupe zorey. Yo rache dan. Yo koupe tèt li yo mette le son piket. Yap vide klenen sou li epi yap fete. Res kon msè menm yo depati al pak an pak. Imaj sa yo trote rib maka, maka pataje imaj sa ou kon sa. Yo depati a msè piyes pa piyes. Sa mne di. E eh, koupou kou. Koupou kou nek ba yap se vyori sa. Donk lese ne yon yon nan yon kap manje lot kon sa, se plis pa son plezir. Medan mat bazel se mesye, donk nan la tibonit, gen pil koui, gen ke kontan tou, basen ke lemoun yon konstate, gen gen yon apre di yon lot kon sa, yon kontan. Metou, an pil map nan pobylasyon pa kapab sevi, yo pa kap foksyone, pase genyo yo pa deside ba ou chans. An tou ka, mèdam mèsyon, mwen pati avèk nou la ap ou jounyen, nou ka pil informasyon ke map pote pou nou, padone nou, nou genyen ti difikultè fizik ke nam jere, yo konen sin nan peyi nou, sin din nan peyi nou la, nou tap ka fonjè nan ou pran detwa bontè asosi, detwa bay la pou pèmèt nou vin fèt kava la, e mon chè, se terib, lò, lò, e gi koto yo pa ka, e, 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 wè pa dat loutaman joun ti zor e kou Et mis en bas pour ça en tout cas, en tout cas, en tout cas mesdames messieurs, on Quoi des bouquets sont communes qui perdent là? Nous en période nou décembre de fin d'année, période ça ou dans le temps, ces périodes on a préparé des affaires Les pays, à tes pays. Ces périodes, on commence à acheter des peintures pour peinturer devant la peindre peinturer cave, etc. Faire belle des décorations Noël. Mon guigui moyen. a des Noël commencez à Et il y a un conseil que Maman demandé nous t'avons même l'État haïtien, si l'État est comme barrier. Mais dans le contexte, nous y là, question d'épidérole dynamique, ça a pété février, il faut en finir avec ça. Comment les barrières clorées, je ne connais pas. Il y a longtemps, longtemps, je ne pas. Mais surtout, il dynamique, ça a pété bien fort, il faut en suspendre ça pendant la période ça dans le pays d'Haïti. Interdit catégoriquement, marchand de vendeur la il machine en de doit être acheté déjà. Mais son pays n'a pas aidé, son pays qui est en difficulté, son pays qui est vivre de stress chaque jour, que nous ne pa continuons pas à prendre stress. Il si si y a une qualité dynamique qui a pété si c'est balle réelle, si c'est dynamique qui Donc, moi-même, tu suggéré que Toutes mes Rio Prince Samabdoula même, qui bel fait TikTok à clé, pour partager, joindre les magistrat. dans toute commune. sortir communiqué. Pour quel marchand de parvente dynamique pendant l'année? Parce que, bah, y'a compliqué. Péta, bah, compliqué. ça veut dit que, faut nous garder comme est capable de faire un petit choses. Eh bien, quoi de bouquet? Actuellement, c'est un territoire perdu. Bon perdu, hein parce que, n'est-ce décidé pour prendre contrôle commune, ça? Mon avez mon meilleur, mon na... E kotar Moun nan mi chou Po ale jist nan la tremble E men tout zon sa yo Zon e, galet roche blanche Travesse sou basen general Zon dume Tout zon e, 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 basen e, e, general ale sou rezin e, e, Rezin pou los la lot bo a Travesse nan wifalez Retoune sou 3 rigol Toutes zone sao, ces zones territoire perdu. ces zones abandonnées, ces zones où on a parce que n'a cap kap gens entre eux, vite l'homme en face l'homme sans joue coup de balle qui pété, pas de fonctionné dans zones zone sao. Parce que l'État a démissionné, et nous avons période de fin d'année, fête de fin d'année, policiers, quelques erreurs policiers qui ont décidé de anti un de main, mais pas les moyens, l'État n'a pas de moyens pour fonctionner. Ha, gwen bay se nè di lak important. Se di gwen problem, gwen bay komisyon nan bagay la. Souvan se nèk ki zan mi ou prezident ou miye PM nan ki kouri, fek oman de la sa avi teknik pou yo. Pou yo ka fe 10, 15, 20%, se vre. E bon parlo di lak, bon lò. E se sa ka krasi peyi da iti. E se sa ke non emisyon mta fe, kote mte evo ke kestyon sa, sa ori le nepotisman, sa ori le deli dinisye ya. Parce ke, Gan pil bagay kap ka fet, nek yo pa pran vi teknik pou yo fel. Ka gen apel dof ki pou fel. Puiske se ti famim ki la, e pi mdil jere tel bagay. Mem jan te prenen nek kabrit amelyore ya. Kabrit amelyore. Sa le di ki sa? E ben, nan mema chablen de yo, e se pa solon blen de sa yo don, majorite sa leta ap komande, son ti klik nek, gon ti klik fam, ki fel, qui met tête ensemble, qui dit que, nous tel ba la, tel bas, tel combat, et puis, gon ne sommes pas qu'à être puis Pour faire commission, sans avis technique, et puis, pour diable ben même police nationale, ils ne peuvent pas li, pa li, li prend. Sans qu'on sans qu'on prenne. Alors que son danger, son menace, son risque, son malin, qui pendait sous tête tout haïtien, il faut gérer les Sinon, nous ne pouvons Parce que, bah bien, compliqué. Ba yon pil nan men nou. Mpa wè, mwen, mwen, jaman ap gade peyi ap prale la. Goun bagay ki pou fèt. Goun san mi ditete, mte wè l foun komantè talè a, pou y sa tout joun alisyo, ou oh bagay, nou pa met tèt ans, nou pa foun bagay, pou goun chanp men. Mdi wè, mwen. Se mi kwa mgenyen pou mpale, mwen pale parol, chanjman, ak mi kwa. Mpale parol ki pou fèn pren konsyans, Ce n'est pas moi de prendre le dessin pour que de de me je prenne de manifestation ou me VKP. Je crois que je suis orienté vers ça. Mais est-ce que même ou d'accord pour marcher là-dedans Parce que le travail que je fais c'est un travail de conscientisation. Mais est-ce que ou prêt pour marcher là-dedans Parce que je dis ça avant hier. seul moyen pour sortir de ce côté-là, c'est une révolution totale. Et révolution totale, là qui prennent un en chambardement total de ce système, du système. Parce que me dit, le système n'a pas l'air. Il va le créer tête-là. C'est Moun qui l'a dans a fait le système n'aima. Ce c'est pas le système n'a créé tête-là. C'est nous-mêmes qui construit, qui constitue le système n'a pas l'air Donc, qui ça il fait pour arriver à ça Donc, révolution totale n'a pas Mais est-ce que nous sommes prêts pour ça Est-ce que nous avons nou quelqu'un qui peut ça Nous pas capable. Parce que ça crivait. Premier travail qui fait, yon font travail dans le cerveau pour ne pas comprendre que nous souffri. Son gros me dit là. Premier ça, équipe mal a fait au vous fait un font travail, et ceci, yon fait à travers la presse la même. Yon font campagne médiatique pour laver le cerveau, pour yon fort comprendre qu'on bien lorsqu'on a misé. Malgré que et puis, il faut comprendre que vous avez bien passé. Vous avez a un slogan. Vous avez dit, ou bien passé, ou a bien mené. Alors, qu'on ne peut pas quand même respirer, parce qu'on souffre. Et Mais avez dit, vous bien mené. C'est le premier bagage qu'on fait. Ça veut dire qu'on a acheté conscience. Et automatiquement, on n'a pas conscience ou pas conscient de l'état ou de la réalité, on ne peut pas changer. Parce que pour changer, et ceci est biblique, l'ébiblique, l'empêche, on bon Dieu, pardon. Ou ka péché pour ou repenti. C'est la repentance. Ou, ou repenti de action. Mais est-ce que tu connais une mauvaise repentance? Al dans Matthieu. Judas, Judas, tu es repenti, oui. Mais c'est ton mauvaise repentance. Parce que, repenti bagaille, de bagaille, c'est un remords de sortir. Ou un regret de sortir. Et au pape, c'est encore. Et bien voilà. Ça veut dire que, j'en ai regardé pays à aller là. Sont pas conscient. Et bon, on va continuer à vivre dans ce Et ça te fait, le professeur Maniga te dit, le chien retourne à son vomi, puis le, le, le te fâche, joue et l'empile. en pile, les te le pouvoir. Mais parce qu'on ne te comprendre. parce qu'on ne pas de maturité politique assez pour ne te comprendre, déclaration professeur Maniga, Leslie, un work, Maniga, nous pas de capacité, nous pas de dimension politique assez pour ne te comprendre, ça te le dit. Là, te dit, le chien retourne à son vomi. Et de fait... E se sa nap fe la jodi ya. Se ekzatman sa nap fe jodi ya. E ki eska peye le frey. Ki eska peye le konsekans. Nou mem. Paske bom de yon ti bagay. Se nan peye ya nap vive. Se, se, se nou nan peye ya. M di sa yor. Si peye ya te bon. Ou bien si peye ya ta vin bon. Nap jwi la vam. Paske mwen a distans. Sa di si gon bagay kap bay. Le top ou mrive den. Pap ki te mrive. Et nous pas même pas quitter privé. dit le temps pour arriver temps prends tout ça de besoin déjà. Ça le dit qui ça la société. Ça le dit que, bon, réalité, que besoin besoin comprendre, je oui moi, à coup, nous avons une responsabilité. Nous avons une mission comme citoyens. Un travail pour nous accomplir mission ça. En nous entre moi-même à coup, qui ça nous a fait pour nous sauver, ça sa nous a sauvé. Nous ne connaissons que le pas facile. Je que g'en, gen pile baga, pil de bagaille, pile dérive. La difficile pour nous chapper en pile là-dedans. Mais Men, même si c'est une, même si c'est deux, même si c'est si trois. Parce que je sûr, pendant tant que nous fait l'émission ça, yo, y pile monde qui repentit ou bien de converti. Il repentance, il conversion. Je que g'en y gens qui convertissent, il tout qui repentit. Il y qui de l'action que vous habitué faire dans le pays qui a commencé comme si repensait, il y a Ça veut dire qu'on prend conscience. Si nous ne pas conscients, nous ne sommes pas d'accord avec la misère. Nous ne sommes jamais levés contre la misère parce que nous pensons que la vie est bien mener. Et nous mettons nos moule pour faire sentir na bien mené. Et c'est même parallèle Christophe Pétion dans le temps. Kristof li pran le nor la, la pouvri l'ekol Fe bel bagay Epi Petion li pran l'ouest ak sud La banou kanaval Banou rara Aloske la dechalbore kes l'Etat Nou en pa yon kontrol li Paske nou eme ambyans Depi nou tan de tambou frape Nou leve danse Epi men realite a jeudi a. Bonsoir Haiti, bonsoir le mod La voix, le son, les images, vous pouvez les retrouver partout. Mais si vous recherchez les bonnes qualités, il vous suffit de taper FS News Haïti. Sur YouTube et sur Facebook, nous sommes présents 24 heures sur 24 pour vous informer. Abonnez-vous pour être au courant de tout ce qui se passe à travers le monde. FS News Haïti, c'est là où la complicité se joue pour atteindre le paroxysme du savoir-faire.